Èske ou konnen gen yon mesye ki fè 46 an li pa janm dòmi? Wi, 46 an li fè li pa janm konnen sa k rele dòmi an. Ou ka di se pa vre e li enposib pou yon moun ta fè tout ane sa pa janm dòmi. Si w panse konsa, se pa mal ditou. Paske menm espesyalis yo nan domèn sante, yo wè sa se yon bagay ki ineksplikab pou yon moun ta fè tout ane sa pa janm dòmi. Ebyen, istwa sa byen reyèl kote gen yon mesye ki se yon vyetnamyen ki rele Thai Ngoc ki fèt nan peyi Vyetnam an 1942 ki gen 83 lane, kote li ta pral arive pèdi somèy li an 1973 aprè li te fin gen yon fòt fyèv. Depi lè sa a, Ngoc rakonte li pa janm dòmi pandan menm yon minit, poutan li pa janm santi anyen ki pa mache nan kò l. Sa ki atire atansyon anpil moun kote anpil jounal tankou Reuters, ABC News ak anpil lòt ta pral revele gen yon mesye ki ensomye. Anfèt, somèy se yon bagay ki enpòtan anpil pou yon moun ka rete an bòn sante. Se sa k fè, yon moun bezwen dòmi pandan 7 oubyen 8 è ap dòmi chak swa, san rate menm yon nwit paske dòmi se yon bagay ki krisyal pou yon moun mennen yon vi ki sèn. Poutan gen yon Vyetnamen ki pral defye tout apwòch syantifik yo, kote li pral pase 46 an san somèy pandan yon minit, li pa janm fè ap dòmi. Men sa ki etonan nan istwa Thai Ngoc la, yo rele l tou Hai Ngoc, mesye a pa janm santi yon malèz pou ta di li gen yon bagay ki pa mache byen nan kò l. Se tou lekontrè, li kontinye fè tout aktivite l nòmalman san oken pwoblèm. Sa a se yon bagay ki enkwayab. Kòman yon moun fè tout tan sa a pa janm dòmi, alòske sa pa janm fè okenn efè negatif sou li? Anfèt, yon moun konn sèlman fè yon nwit pa dòmi, je l gentan wouj kote je l ap brile l. Pafwa menm, moun nan konn santi yon gwo tèt fè mal. E lè w santi yon tèt fè mal konsa, se sèvo w ki gentan afekte, sètadi li bezwen repo. Istwa Thai Ngoc se yon bagay ki rete trè pèplèks e pa gen okenn medsen nan mond lan ki ka eksplike fenomèn sa. Pou n avanse, ni doktè ni syantis doute sou ka Thai Ngoc la, paske yo di li enposib pou yon moun ta siviv san dòmi pandan plis pase yon semèn san konsekans grav pou sante. Selon syantifik yo toujou, yo di gen posiblite se yon mikwo-somèy li fè, sètadi ti moman dòmi san li pa konsyan de sa, oswa li gen yon kondisyon ki ekstrèm nan kò l ki pèmèt li repoze san li pa dòmi nòmalman. Ebyen, Ngoc avwe se aprè li te fin gen yon gwo fyèv ki ta pral koz li pèdi kapasite pou li dòmi. E depi lè sa a, li pa konn sa k rele dòmi an. Thai Ngoc se yon kiltivatè, li al travay chak jou, yon fason aske pou l kapab pran swen fanmi l. Pafwa, li konn al travay nan mason, san l pa menm repoze, tèlman li se yon moun ki renmen travay. Thai Ngoc, l'homme sans sommeil, se yon moun ki vin trè selèb akoz li pèdi kapasite pou li dòmi. Anpil moun vizite lakay li pou yo konnen èske efektivman Thai Ngoc pa janm dòmi leswa e moun lakay li konfime wi Thai Ngoc pa janm dòmi menm si l ta kouche dòmi p ap janm pran l. Sa ta pral pouse anpil medsen vle egzamine kò Thai Ngoc yon fason pou yo te kapab mennen yon etid medikal pou konnen rezon ki fè li pèdi somèy e li pa janm malad malgre li pa dòmi. Ebyen, Thai Ngoc te refize fè tès medikal pwofondè sou ka li a. Kidonk, istwa a li rete a yon mistè. Thai Ngoc se pa premye moun ki pèdi kapasite pou li dòmi. Te gen yon sòlda angwa ki rele Paul Kern ki pase 40 lane san li pa janm dòmi aprè li ta pral fin patisipe nan yon gè kote li ta pral pran yon bal nan tèt nan yon atak ènmi an te fè sou yo. Sa ki ta pral koz li pèdi konesans rapidman, yo mennen l lopital pou l te kapab opere. Aprè 3 semèn nan koma, li ta pral reveye. Depi lè sa, Paul Kern pa janm ka dòmi ankò. Poutèt sa, madanm li ta pral kite l. Istwa Thai Ngoc e Paul Kern se yon bagay ki enkwayab paske absans somèy pou un être humain ap fè gwo konsekans grav sou lavi yo. E sa ki sèten, aprè 2 semèn yon moun ta fè san li pa janm dòmi, l ap mouri san mank, selon etid syantifik yo. Alòske, 2 mesye sa yo fè plis pase 40 lane pa janm konnen sa k rele dòmi an. Ou wè sa se yon bagay ki enkwayab. Donk, yon moun ki ensomi konn gen plizyè rezon ki fè sa, tankou strès, sichaj travay, chomaj, responsablite parantal, depresyon, panse negatif, twonpri ak anpil lòt faktè ki konn koz moun pèdi kapasite pou yo dòmi. Thai Ngoc, l'homme sans sommeil, ki gen 83 lane kontinye mennen tout aktivite l. nòmalman, malgre li pa janm dòmi. E ou menm, èske sa konn rive w deja ou fè plizyè nwit ou pa dòmi? Si repons lan se wi oubyen non, n ap tann li nan espas kòmantè a. E pa bliye di nou, èske w panse tout bon on moun ka fè 46 an, li pa janm dòmi tout bon vre? N ap tann repons ou nan espas kòmantè a.